Kenbe tèt ou an sante ak jere sante m tande. Ou souvan santi tèt ou lou? Ou souvan santi w delala, tout sa w ta eseye fè, ou santi w pa nan mond ou, ou pa byen? An nou gade avè m 5 sin kò w ap voye ba ou pou l di w ke li bezwen repo. Vaz la debòde, kò w ap voye sin sa yo ba ou pou l di w ke li bezwen repo pou evite w tonbe nan yon tablo surmenaj. Ann gade ansanm. Premye sin kò w ap voye ba ou se ke w ap gen yon tèt fè mal souvan. Tèt fè mal souvan sa a li ka koze pa mank de somèy, li ka koze pa strès tou. Kòman w kapab ede tèt ou avèk li? Detire kò w, leve, detire kò w, respire pwofondman kèk fwa pou aranje w, pran, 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 pran manman w, ou mete moun sou ou. Apre sa, mete yon orè dòmi. Yon orè pou dòmi chak swa. Ou pa dòmi lè ou vle, lè ou pito. Ou di chak swa m ap dòmi a 9 è di swa. Ebyen, ou mete yon alam, sa se lè dòmi m li ye. Pou telefòn ou sone w pou dòmi, ou eseye kenbe orè sa. Sa li menm, li k ap ede w. Dezyèm siy kò ap voye ba ou pou l di w ke li bezwen repo se ke ou souvan fache. Ou toujou pa d'humeur. Sa ki pase se ke ou pa dòmi ase. Men sa ou ka fè se eseye dòmi plis tan ke posib. Si w te konn dòmi 4 èdtan, gen moun ki dòmi 2 zèdtan wi mezanmi. Sitou nan videyo ki te pase a, gen moun ki di e pa Etazini, e pa Kanada, moun ka fè bagay sa yo. Kidonk, sa yo yo menm, yo k ap aji sou vi kotidyèn ou. W ap santi w toujou sou lè nè, ou toujou fache. Sa k fè sa, se paske ou manke dòmi. Lòt bagay ankò mwen te bliye di w, non sèlman mete yon orè de dòmi epi evite ekran avan w dòmi. Kidonk, anpil nan nou se sa k ap kraze nou, se telefòn nou, laptop nou, nou di nou pral dòmi, nou kouche epi ekran an rete devan zye nou. Ekran an rete devan zye nou la, sa a li kab anpeche dòmi pran nou, li kab anpeche nou dòmi nòmal. Twazyèm siy si w wè l se ke kò w di w li bezwen repo, se ke ou bliye fasil. Ou bliye fasil la, ou mete sa la ou gentan bliye kote ou mete l. Kounye a m di w yon bagay la ou gentan bliye sa m te di w la. Se pa yon senp bagay li ye lè w wè l konsa. Se ke sèvo w bezwen repo. Li bezwen repoze. Depi ke kò a bezwen repo, li pa jwenn, w ap wè sa yo pa fonksyone byen. Sa vle di si w santi mwens bagay w ap plede bliye, kò w di w li bezwen repo. Kisa ou ka fè nan ka sa? Se pa fòse lespri w. Si w wè w ap plede bliye, kounye a ou te mete yon plim la, ou te mete telefòn nan la, ou bliye l nan travay la, nan aktivite w, ou bezwen pran yon moman de poz. Pran 10 minit. 10 minit sèlman ap sifi. Swa si w se yon kwayan, ou kwè nan Bondye, ou ka medite, ou ka priye, ou ka dòmi, ou ka fè kèlkeswa aktivite ou konnen ki k ap ede w. Kòm aktivite de lwazi ou konnen ki k ap ede w nan yon ti tan, swa tande yon mizik oubyen pale avèk yon moun ki enpòtan pou ou, sa k ap ede w. Sèlman ou bezwen pran yon ti tan de poz pou w ede tèt ou. Katriyèm siy kò ap voye ba ou k ap di w ke li bezwen repo, se ke w ap santi ou bwè plis kafe ke dlo. Ou ka gen 2 zè, 3 zè tan depi w leve la ou gentan sou plizyè tas kafe. Sa ka rive pa kafe non. Li kapab yon towo, yon rèd, yon ragamann, yon atomik, m pa konnen pwodui enèjisant. Wi, yon bagay konsa. Kidonk, si kò a di w sa, se ke li pa gen enèji natirèl. Li nan nesesite enèji atifisyèl. E sa k fè w ap santi kò a ap mande w pou bwè kafe tanzantan, pou bwè yon atomik, pou bwè yon bagay tanzantan. Oke? Se ke li pa jwenn enèji natirèl. La, kò a di w li bezwen repo. Li bezwen repo. Ou bezwen repoze pou evite tonbe nan tablo surmenaj. Nan ka sa, kisa w ka fè? Fè plis egzèsis fizik epi bwè plis dlo ke posib. Bwè ase dlo. Lè kò a mande w kafe a, bwè dlo. Lè l mande w pwodui chimik lan, bwè yon ti dlo. Bwè dlo pou w kapab ede kò a avanse. Yon gran tonton mèsi avè w ki rete gade videyo a jiske la. Big shout out to you. Bisous. Senkyèm e dènye siy kò ap ba ou k ap di w ke li bezwen repo se ke ou pa konsantre sou anyen. Ou pa konsantre sou anyen. Sa ka rive w ap fè yon lèkti la, ou fè dè zè, dè minit w ap li, swa w ap li bib ou oubyen w ap li yon liv kèlkonk, ou wè w pa retni anyen pandansetan w te konn retni trè byen. Ou wè kòmsi w ap fè yon travay la, ou wè w pa gen enterè pou sa w ap fè a, la a gon mank de konsantrasyon. Mank de konsantrasyon sa w ap li ou pa ka kenbe anyen an. Se pa nan fè nwa w ap li ki fè sa, ni tou se pa paske w pa konn li. Gen yon fatig mantal kèlke pa. Kisa w ka fè? Se pran yon ti poz, travay sou tèt ou, evite si w ap travay nan òdinatè, ekran, pran 5 minit de poz pou evite sou ti ekran ki kapab ede w. Epitou evite fè bagay ki fòse. Lè w santi zye w ap fè w mal, tèt ou ap fè w mal, ou pa kapab gade ekran, ou pa kapab kontinye, ou sipoze pran poz. Sa ap ede w. Kò w pale avè w cheri. Li jis vle w tande l. Si w remake youn nan siy sa yo m sot di la, ou bezwen pran swen kò w. Pa bliye, pataje videyo sa avèk yon moun ou konnen ki bezwen repo, pou evite l tonbe nan yon tablo surmenage ki ka pi grav pou sante nou. Mèsi avè w ki te gade videyo a jiska lafen. Pa bliye, kenbe tèt ou an sante ak Jere Sante m. Abone avèk nou sou YouTube, sou Facebook, swiv nou sou Facebook, sou TikTok, sou Miss Saint-Val, pou w ka jwenn plis videyo konsa k ap ede w jere sante w pi byen chak jou. Jere sante w, jere sante n.